Hola, hola a todos, espero que ustedes estén bien. Salut tout moun, m espere anfòm. Bienvenido de nuevo al canal y a este curso que es Lang Mac Method. Byenvini ankò sou chanèl la e nan kou sa ki se Lang Mac Method kote w ap kontinye aprann espanyòl ou con un buen método, ok, avèk yon trè bon metòd, ok. Bueno, e jodi a, e ou pral wè kòman ou kapab eksprime sa w wè an espanyòl. Paske e se yon nosyon ekstrèmman enpòtan, anpil fwa konn ap pale avèk yon moun, ou anvi swete l yon bagay kèlkonk, ok. Pa egzanp, w ap di moun nan e bon vwayaj, e bòn vakans, bòn chans, e bon somèy, bon retablisman, joyeux anniversaire, e bòn ane, joyeux Noël, etc. Ok? Donk, e ou pral wè kòman ou kapab eksprime sa w wè an espanyòl, ok? Bueno, e si w nouvo sou chanèl la, abòne, e sa ap fè nou plezi, like videyo a, ede n pataje pou plis moun benefisye kou yo pou ede e travay la kontinye vanse, ok? Y ahora vamos a comenzar, ok? Nou pral kòmanse. Expresar deseos, ok? E eksprime sa w wè, kòman w kapab eksprime sa w wè. Expresar deseos, ok? Vwala. E dabò nou gen buen viaje, ok? Buen viaje, ok? Bon vwayaj, lè w ap di yon moun bon vwayaj. Buen viaje, viaje, je, ok? E nou te pale de pwononsyasyon deja, donk se jis yo menm ki kontinye ap mete an pratik, ok? Vwala, si w te rate videyo avan ki te fèt sou pwononsyasyon, al gade yo paske sa fasilite w alèz pou w fè son yo pi byen, ok? Bon, si w ap di yon moun bòn vakans, ou kapab di, felices vacaciones. Felices vacaciones, ok? Bòn vakans. Ou kapab di buenas vacaciones también, ok? Buenas, ok? Buenas vacaciones, ok? E bòn vakans, ok? E bòn chans, pou m di yon moun bòn chans, buena suerte. Buena suerte, bòn chans, ok? Vwala, jis e li yo, reli yo, pa de bagay ou pral chita etidye, li yo, reli yo, epi lè w ap pratike, lè w nan yon kontèks e pou itilize nan ou, itilize yo, oubyen tou, lè w ap tande lang lan, pafwa lè yo repete yo, ebyen sa ap ede w tou konprann e men kisa yo vle di la, ok? E vwala. E answit nou gen que duermas bien, ok? E si w t ap pale avèk yon zanmi, w anvi di l e bon somèy, e dòmi byen, ok? E ou kapab di e que duermas bien, ok? Bòn nwi, bon somèy, ok? Dòmi byen. Que duermas bien, ok? E si w vle di moun nan e bon repo, repoze w byen, ok? E que descanses, que descanses, que descanses se bon repo, ok? Nan sans toujou, bòn nwi, ok? Byen e repoze w, ok? Vwala, pa egzanp, moun nan sot travay, li fatige, ok? Ou ta di l e bon repo, ok? Vwala, que descanses, ok? Epi answit nou gen que te mejores, que te mejores, mejores, ok? E pwononse jan w tande pou mwen, ok? Que te mejores, ok? Pou di moun nan bon retablisman, ok? Que te mejores, bon retablisman. Oubyen m kapab di ankò, que te recuperes, ok? Si moun nan malad, li pa byen, ok? Li ta di w li pa byen, pou w vle swete l bon retablisman, ou kapab di que te mejores, oubyen m di que te recuperes, que te recuperes, ok? Pwononse jan w tande, ok? Vwala, que te recuperes, ok? Bon retablisman, oubyen que te mejores, bon retablisman, ok? Vwala, kounye a se son moun m ap vouvwaye, paske e pou sa li menm li plis e non avèk moun ou abitye, moun ke w gen yon lyen pwòch avèk yo, fanmi w, zanmi w. E men si yon moun m ap vouvwaye, yon pwofesè, oubyen yon moun nou pa nan menm ran sosyal, yon etranje kèlkonk, m kapab itilize sa de preferans. Espero que se mejore. Espero que se mejore. Bon retablisman, ok? Espero que se mejore, ok? E yon moun ou kapab vouvwaye, ok? Vwala. Epi ou kapab di tou que te pongas bien pronto. Ok? Que te pongas bien pronto oubyen que te pongas bien muy pronto, ok? E bon retablisman. Men sa li menm se e sitou an Espay w ap jwenn li, ok? En España, ok? An Espay w ap fasil e tande yo itilize sa, ok? E en España, ok? Que te pongas bien, ok? Que te pongas bien pronto oubyen que te pongas bien muy pronto, ok? E bon retablisman, ok? E m swete w reprann ou trè vit, ok? Vwala. Kounye a si w vle di yon moun bon apeti, ou kapab di que aproveche. Que aproveche. Ok, la se yon moun ou kapab vouvwaye, ok? Que aproveche. Ok, si se yon gwoup moun, plizyè moun, m vle swete yo bon apeti, m kapab di que aprovechen. Lè sa m ap mete n nan, m ap ajoute n nan ladan l. Que aprovechen, ok, yon gwoup moun, m ap di yo bon apeti, ok? Que Aprovechen, ok, bon apeti. Oubyen m kapab itilize sa, m di buen provecho, buen provecho, ok, bon apeti. Buen, buen provecho, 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 buen provecho, ok, bon apeti, ok. Vwala. E konnya lè ou vle fè yon tos a yon moun, pa egzanp, si n ap bwè ansanm, epi nou frape boutèy yo ko, ok, ebyen, ou kapab di salud, ok, an franse yo di sante, sante, ok, lè de moun ap bwè ansanm, ok, pou fè yon tos a yon moun, ou kapab di salud, salud, an espanyòl yo di salud, ok. D a la li prèske pa pwononse, bon, gen moun yo pa pwononse l menm, salud, salud, ok, D a pa parèt, ta plis pwòch a yon T menm, yon son T ki parèt ladan, ok, pa pwononse tankou yon D, salud, non, salud. Ok, salud, ok, vwala. E, oubyen ou kapab di moun nan, a tu salud, ok, yon moun, yon zanmi w, yon moun ou gen yon lyen pwòch avè l, yon fanmi w kèlkonk, ok. Men si se yon moun ke w pa twò pwòch avè l, ok, pou vouvwaye moun nan, ou kapab di a su salud, olye de a tu salud, ou kapab di a su salud. Ok, men sa li menm li neut, li kapab yon moun w ap titwaye, yon moun w ap vouvwaye, m kapab di salud. Men sa li menm, se tou yon moun m ap titwaye, a tu salud, ok? Yon zanmi m, yon manm fanmi mwen, ok? Yon pwòch mwen. Men sa li menm se yon moun m ap vouvwaye, ok? A su salud, ok? Vwala. E konnya si m ap di joyeux anniversaire, ok? M kapab di feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños, ok? Joyeux anniversaire, ok? Pou swete yon moun joyeux anniversaire, ou di feliz cumpleaños, ok? E pou di joyeux Noël, ou di feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, ok? E pa konn si w konn tande mizik sa, ok? E men m kwè nan nou konn tande l, ok? Feliz Navidad, ok? Feliz Navidad, ok? Vwala, e joyeux Noël, ok? Pou di yon moun bòn ane, ou kapab di Feliz Año Nuevo. Feliz Año Nuevo. Feliz Año Nuevo, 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 ok? E V a la nan mitan, nou te pale de sa yo deja, l prèske pa pwononse, l lejè, ok? Nuevo, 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 ok? Vwala. Ok, epi answit nou gen Felicidades, ok? Felicidades, ki vle di felisitasyon oubyen bravo. E men se sitou nan yon moman espesyal. Pa egzanp, nan moman anivèsè yon moun, ou ta vle swete l felisitasyon, ok? E, ebyen ou kapab di Felicidades, oubyen nan moman fèt Nwèl, oubyen nan fèt nouvèl ane, ok? Ou kapab di Felicidades, ok? Pou di yon moun bravo, oubyen felisitasyon, ok? Felicidades. Ok, pou gen felicitaciones, ok, ke ou kapab genyen nan nenpòt lòt okazyon, ou kapab swete yon moun felisitasyon, ok? E pa egzanp, di moun nan, toutes mes félicitations, ok? M di felicitaciones, felicitaciones, ok? Vwala, donk se te videyo nou pou jodi a, ok? Abòne si w poko fè sa, like, ede n pataje, e pou ankouraje travay la e ede travay la avanse, ok? Nos vemos en el próximo video. N ap rewè nan pwochèn videyo a. Adios.